Bonswa, wi. Sa a ou wè ki bloke avèk adezif lan, se adrès mwen avèk non m mwen bloke pou moun pa t wè l. Wè, jodi an, mwen jwenn li 11 me. Se maten an, lendi maten mwen jwenn li. Yo voye l overnight shipping. Sa se non laboratwa la. Lè m ouvri, li vini nan konpayi FedEx. Lè m ouvè li maten an, mwen jwenn 3 flyer sa yo k ap eksplike kòman pou sèvi avèk mask. Yo eksplike kisa kovid lan ye, maladi kowona, yo eksplike li. Wè, yo voye tout sa yo. Apre sa, kisa ankò mwen jwenn? Mwen jwenn ti chachè sa a, yon ti chachè ziplock, anndan ti chachè a, mwen jwenn mask la. Mask sa a yo voye a, imajine w, lopital atravè lemond kote maladi kowona a ye a pa gen mask. Kounye a pou konpayi laboratwa who an ap pede voye mask kay tout moun. Kote yo jwenn mask? Se e mwen yo renmen konsa. Non sèlman sa, yo peye konpayi FedEx pou yo pote l pou ou. Pou yo pote l pou ou. Ou pa konnen kisa k anndan mask sa. Mask sa gen dwa se maladi an ki ladan. Paske plan CDC se pou yo detwi popilasyon an. So ou menm ki pat gentan mouri nan kowona a, ki tap pwoteje tèt ou, Sonia sa yo fè, yo voye mas la tou monte ba ou lakay ou. Ou menm menm ki jwenn mas sa, map fè nou konnen ke pa kouri mete mas sa nan figi w. Avan w mete mas sa, si w wè wap wè sa a mouye, depi m maten li nan klowòks, li nan dlo cho, men malgre sa m pap sèvi avè l. Sa se mas la yo voye, konpayi CDC voye. So, si ou ta rive ou jwenn anvlòp sa, yo voye lakay ou, lè w ouvri l, oubyen ou pa bezwen ouvri l, ou wè l make sa, se moun laboratwa a ki voye l. Ki voye l ba ou. Mas sa a, se yon mas ki tou monte. Jan w wè m di w lan, plan yo se pou yo detwi popilasyon an. So lè w byen gade, w ap wè, mas sa a se yon mas ki monte, ki genyen maladi an, ou pa konn sa k ladan. So malè ak yon moun ki pran mas sa k foure l nan figi l. Ok, so fèt atansyon. Mèsi.